Bonjou oubyen bonswa, tou depan de ki kote ou pral tande e gade videyo sa a. Aswè a, se yon plezi pou mwen pou ke mwen jwenn nou sou chèn YouTube sa a, ki se Konbit Lakay News, 58 42, Konbit Lakay News. E si ou ta tonbe apèn sou chèn YouTube sa a, nou konseye w kapab pataje l e bay yon like si w ta fèk jwenn nou. E nou pa moun k ap fè buzz sou entènèt, sa fè ke nou pa kapab gen anpil abòne. Nou se moun ki toujou anbake nou avèk laverite e ryen ke laverite. Kòm gade, m pa lakay mwen la aktyèlman la, mwen se nan travay mwen m ye. E men m vle kite ti videyo sa pou nou, e si tout lè fwa nou pa ta gen tan rewè ankò, pou ke nou konnen ke gen yon moun ki te di nou sa. Mes frères et sœurs dans le Seigneur, et permettez-moi de vous dire ce soir que le temps est à l'abri, il n'est pas possible de rester dehors. Le temps est à l'abri, il n'est pas possible de rester dehors. Genyen de bagay ke mwen te vle di nou aswè a, anonse nou, ki se la fin du monde. La fin du monde. Je ne suis pas venu pour vous faire peur, mais de vous annoncer de préférence ce que vous devez faire. E lè siy ki te anonse nan Matye 24, ou konnen ke Jezi Kris te deja di sa nan Matye 24 la, vèsè 21, kote ke Jezi Kris te fè enonse sa Bondye te deja di Danyèl nan Danyèl chapit 9 vèsè 27 la. Ou konnen liv Danyèl la se yon liv ki trè pwofetik, donk se yon liv pwofetik li ye. Ebyen, e Jezi, Bondye te deja di Danyèl, men Jezi Kris pral afime sa avèk lè disip e li pral rekonfime l ankò e avèk apot Jan dan lil de Patmòs, lòske aprèzavwa ke yo te jete apot Jan nan yon chodyè lwil cho e yo wè l pa t mouri e yo te egzile l nan lil de Patmòs pou bèt sovaj te manje l, ebyen se la apot Jan te toujou pa t mouri, ebyen se la l ta pral resevwa e vrèman le livre la grande révélation e kòman fen mond lan pral ye. Ebyen Dye te vin konfime, Jezi Kris sa te vin konfime sa e pa apot Jan, ebyen li t ap di l men kòman fen tan pral ye, paske konn liv Danyèl la se yon liv ki vrèman pwofetik, men pwofesi yo te ba yo ti jan trè lou. Donk jiska prezan gen moun ki pa fin konprann vrèman liv Danyèl la. Ebyen Jezi Kris ta pral vin bay li sou fòm detaye atravè Lesentespri, li ta pral revele sa avèk apot Jan dan lil de Patmòs. Mes frères et sœurs, nous sommes tous à la fin des temps, il nous faut préparer pour que nou pa antre nou menm, sitou les chrétiens, pou nou pa patisipe dans la grande tribulation. Il est vrai que il y aura encore au sein de la grande tribulation deux témoins qui s'élèveront et prêcheront l'évangile de grâce au sein de la grande tribulation, mais on va les faire tuer et ils ressusciteront le troisième jour. Sa vle di, mes bien-aimés dans le Seigneur, e fòk nou fè anpil atansyon pou ke e nan jwèt, nan bat je, legliz pral anlve. Donk, legliz prale, li pral fè wout li, mèt legliz la ap vin chèche legliz la. M pa bezwen konn si w te katolik, si w te pwotestan, si w te vodwizan, men pouvi ke ou fè pati legliz Jezi Kris la, ebyen, e se si ke Jezi Kris l ap vin. l ap vin chèche yo. Poukisa m di ke m pa bezwen konn si w fè pati de katolik, de pwotestan, de kèlkeswa sèkt ou ye a, se paske m pa fè aksepsyon de pèsòn, ka Jezi Kris pa t vini pou sila yo ki sove, men li te vini plito pou sila yo ki te pèdi. Donk, sa fè m konprann ke menm si yon moun ou katolik, m pa bezwen konnen si w ap sèvi Jezi Kris ak si w p ap sèvi Jezi Kris, sa se ou menm ki kapab konnen si w ap sèvi Jezi Kris, si kote w ye a bon pou ou ak si l pa bon pou ou. E si w se vodouyzan tou, m pa bezwen konn si kote w ye a bon pou ou ak si l pa bon pou ou, ka nou menm, nou genyen les bonnes paroles de Jésus Christ, ka si w vle sove, men kisa pou w fè, ou konnen kisa pou w fè, se aksepte Jezi, batize e mache selon les ordonnances de Jésus Christ. Menm jan l di nan. Menm jan l di, vous êtes mes disciples si vous êtes mes disciples si vous gardez mes commandements. Hein? Vous êtes mes disciples si vous gardez mes commandements. Ka li di sa nan Jan 14, vèsè 15, e nan Jan 15, vèsè 14. Sa vle di ke de vèsè sa yo, se de vèsè ki prèske siyamwa. Mes frères et sœurs, il est l'heure de préparer car nous avançons vers la fin des temps. E les rois de la terre, y ap prepare la guerre d'Armageddon, e nèg yo pa sese, e pou y ap envesti anpil lajan nan fè gwo zam, donk pou la guerre de la Armageddon. Ou ka tande y ap pale de gè Armageddon an, se pa nan syèl l ap soti, donk se yon nasyon k ap leve kont yon nasyon, se tout nasyon ap pral, e les partisans de cette nation là, yo pral leve kont nasyon sa li leve kont lan, e patizan lòt nasyon an tou pral mete ansanm ak lòt nasyon an, pou yo pral goumen, de kan yo pral batay. Donk se yon gè d'Armageddon, yon gè e kote vrèman pral gen anpil destriksyon masiv, e se la a Jezi Kris li menm li pral anlve legliz la. Pa bliye, mes frères et sœurs, pa bliye ke legliz la, l ap deja kòmanse konnen yon pati nan gran tribilasyon an, men li p ap patisipe nan gran tribilasyon an. Sa vle di ke fòk nou prepare, fòk nou pa rete ap jwe, sispann bagay, e pou nou kapab vrèman antre nan premye anlèvman pou nou ka patisipe. Je ne dis pas que ceux qui resteront ne sauveront pas, mais ce sera par des tribulations et à travers le feu qu'ils sauveront. Moi, je veux être participé premièrement et dans la première enlèvement, et pour bien dire que dans le premier son trompette, dès le premier son trompette, j'aimerais être présent pour aller à la rencontre de l'époux. Donc, mes frères et sœurs, et au sein de la grande tribulation, ap gen chans ankò pou nou tande levanjil. Men levanjil n ap preche a, se yon levanjil pou moun ki gen kè, ki pa vle resevwa mak bèt la, ki pa dakò pou yo resevwa 666 la, se moun sa yo ki va kapab sove. Alò, mwen te kontan pou m te kite ti mesaj sa pou nou. M espere ke nan yon tan ki pa twò lwen, n ap kapab vini avèk sijè sur la grande tribulation an, an gwo e an detay, depi liv Danyèl la tonbe nan Matye 24 e tonbe nan le livre Apocalypse. E se la nou pral wè ke Jezi Kris ap gen pou l vini sou latè pandan, l ap gen pou l vini pandan de fwa. Premye fwa a se dans les airs, e ke l ap gen pou l vini anlve legliz la, e les morts en Christ, y ap resisite premyèman, et ceux qui seront vivants, les chrétiens qui seront vivants, les rachetés de Jésus-Christ, eh bien, ils seront transformés dans un clin d'œil, e yo pral transfòme avèk yon lòt kò, e yo prale avèk yon kò gloriye. E se la kote ke moun ki patisipe nan premye anlèvman an, yo p ap patisipe nan gran tribilasyon an. Men moun ki rete pandan gran tribilasyon an, wi, ap gen de temwen ki pral leve pou preche levanjil pandan gran tribilasyon an, e y ap gen pouvwa pou yo fè menm dife soti nan syèl la, e premye bèt la avèk dezyèm bèt la ap met ansanm, y ap tiye daprè le livre Apocalypse. Quand je parle de la première bête et la deuxième bête, on parle directement de l'antéchrist et le faux prophète. Je ne dis pas les faux prophètes, mais je dis le faux prophète pour la raison pour laquelle, paske se yon pwofèt, se yon pouvwa relijye k ap genyen e yon pouvwa politik, yon sèl lajan, yon so pou tout moun ki aksepte mete so sa sou li, lè sa a, moun sa vin pa moun ankò, l ap vin tankou yon demon paske l ap joure Bondye, e malgre ap gen de plè ki tonbe, de zilsè k ap tonbe, mes frères et sœurs, m ap vin fè de videyo, m ap kapab fè de videyo siksesif pou n kapab wè ki sa k ap genyen pandan gran tribilasyon an. Alò, mes bien-aimés, ann nou batay arachepye pou ke nou pa patisipe nan gran tribilasyon an. Que la paix et la grâce de Dieu vous soient données. Que la paix sur Israël.